Où se situe le peuple dans cette guerre? Quel est le rôle exactement du peuple dans cette guerre? Kan yo kòmanse ap akize lòt kan yo. Gen kan k kòmanse di gen kan k ap travay pou lòt kan. Genyen k kòmanse di tèl kan se patwon tèl kan. E genyen k kòmanse ap voye de mesaj piman bouk bay lòt kan yo, bay lòt pati yo. Maintenant, le perdant, oubyen petèt le gagnant, se kiyès l ap ye? Èske se pèp la k ap ganyan an, oubyen èske se pèp la k ap pèdan an? Piske tout moun di y ap travay pour le peuple. Tout moun ap travay pou yo libere pèp la. Tout moun ap travay pou yo sòti pèp la nan labou santi ke yo ye a. Se kòmsi w santi chak kan kòmanse fristre. Se kòmsi w santi chak kan kòmanse wè yo gen des choses à perdre. Yo santi yo kòmanse ap pèdi kèlke bagay. Oubyen yo wè y ap pèdi kèlke bagay. Nou kòmanse santi yo fristre. Se bagay ki malere, se bagay ki vrèman fristran. Lè ke w nan yon peyi w ap renye kòm mèt e senyè, kounye a w kòmanse se elikoptè w ap pran pou kite peyi a. Ou pa ka pase à la grande porte. Se bagay ki fristran, se lè ke w te yon kote, w ap di men sa w ap koupe, w ap rache, epi lè w gade w kòmanse wè ke moun pa vle tande w. Gen moun ki kòmanse pa menm kwè nan menm nèg k ansanm avè yo a. Paske gen yon pwovèb ki di malè a moun ki fè lòt la konfyans lan. Èske se nan sa a Babekyou tonbe? Paske l kòmanse santi li pa an sekirite. Li kòmanse santi ke moun ki ka jete l la pa lòt moun ke ti nèg parèy li yo. Ann tande l. Wè mwen menm Jimmy Cherizier Barbecue m pa egare tande menn. M pa egare tande frè m. M ap mennen yon batay m konn kote m pral nan batay mwen an. Ou wè pi gwo enmi Desalin, pi gwo enmi Desalin e pa t kolon yo. E pa t kolon non ki te enmi Desalin. E te pwòp esklav parèy li ki te premye enmi l. Jodi a pi gwo enmi Viv Ansanm se pa siwo libanè yo. Se ti nèg nwè tèt grenn menm jan avè m e nou k premye enmi m. M ap manje nan gyèt nou avan, m ap raboure nou avan. Ou tande? Aprè m pral pran siwo libanè yo. E ranse n ap ranse, n ap di m pa konn kote m prale. Èske Babekyou panse ke yo gen pou trayi l? Oubyen èske l konnen ke yo pral trayi l? Èske l konnen ke gen pwojè yo fè pou yo trayi l? Men an depi de tout sa, li prè pou l goumen a tout moun. Paske l konnen ke gen de wout, se swa ke l al anba tè oubyen l al nan prizon. Pandan sa, gen de Palestinyen yo menm ki ann Ayiti, ki di ke yo se de Palestinyen ayisyen, yo prè pou yo mennen batay la, pandan ke y ap akize Babekyou ap travay pou Ameriken. Viv Ansanm gen mèt, Viv Ansanm gen patwon, e patwon an pa lòt moun ke Ameriken. Enben nou gon Palestinyen ayisyen li menm ki non l ki se Jòj Sati, li reponn Babekyou, paske Babekyou di ke li gen pou l mache pran siwo libanè yo. Ann tande jan misye reponn Babekyou li menm. Bonjou Babekyou, se Jòj Sami Sati k ap pale avè w. Ou di ke w pral manje moun, men monchè pito w manje anpil Babekyou. Nèg k ap pale avè w la se yon Palestinyen. Palestinyen ayisyen, nou pa konn pè moun nou menm. Nou fèt a tout maklouklou nan mouda nou. Nou gen lontan n ap goumen. Enben m pral di w m pa pito manje anpil Babekyou paske patwon w, blan an, pral babekyou w. M pa ba w 30 jou pou w viv. Anvan 30 jou w ap mouri. Alò jwi chak jou w kapab paske w se yon rakay, ou se yon bandi, ou se yon kriminèl, ou se yon teworis. E nou pral kraze bounda w. Patwon ap kraze bounda w anvan wi. Men si nou gentan pran w anvan, n ap manje zizye w ak tout lòt salopri ki bò kote w la. Fatra konkou yo, nou pral netwaye peyi a. Mentnan, depi tann dat mesye sa an Ayiti, poukisa se kounya yo gen pwojè pou yo netwaye peyi a? Poukisa se kounya yo gen pwojè pou yo pwòpte peyi a? Antouka, qui sera le vainqueur? Qui sera le gagnant? Netwaye peyi a, èske se pou pèp la l ap bon? Pwòpte peyi a, èske se pou pèp la l ap bon? Viv Ansanm di l ap travay pou pèp. Men mesye anlè yo ki gen lajan nan men yo, ki gen, k ap goumen depi byen lontan, ki di ke se sont des Palestiniens haïtiens, yo di ke y ap vin netwaye, y ap vin pwòpte Ayiti. Pandan ke li menm Lanmò 100 jou, li di yo pa bezwen okipe yo, tout zam yo te ba yo a, y ap vire djòl zam yo vè yo menm. Pa manti, n ap vire tout djòl zam yo sou yo. Mentnan, kiyès k ap peye pri pou tout bagay sa yo? Kiyès k ap venkè, kiyès k ap ganyan, kiyès k ap pèdan? Èske se le pèp? Èske se Leta? Barbecue menm anonse l di li menm li pa gon goud, pa gen anyen l ap pèdi. Li pa gen anyen l ap pèdi dans cette histoire, dans cette guerre là, pa gen anyen l ap pèdi. Si Barbecue p ap pèdi anyen, Viv Ansanm p ap pèdi anyen. Mentnan, èske mesye anlè yo se santi yo santi yo fristre ki fè ke yo vle reponn? Èske yo prè pou yo goumen, 1 avèk Viv Ansanm e 2 avèk patwon Viv Ansanm? Paske se yo menm a bouch yo ki di ke patwon Viv Ansanm gen pou l pran Barbecue. Patwon Viv Ansanm gen pou l pran tout akolik Barbecue yo. Ki ve di ke Ameriken se patwon Viv Ansanm. Tout zam k ap antre ann Ayiti yo, se Ameriken ki bay yo. Tout jile pa bal sa yo, tout katouch sa yo, se Ameriken k ap bay yo. Dans cette guerre, où se trouve le peuple? Kisa pèp la ap devni? Pandan ke nou gen Lova li menm ki se yon vwayan, li wè anpil mò, li wè anpil kadav, li wè se yon ane de jistis, men pandan se yon ane de jistis, se yon ane anpil san ap koule, anpil moun ap mouri. Li wè se yon ane 2024, yon fen 2024, yon kòmansman menm 2025, anpil moun ap mouri. Tout moun sa yo k ap mouri la a, tout moun sa yo li wè k ap mouri yo, èske se pèp la k ap mouri? Èske se Viv Ansanm? Èske se mesye politisyen yo? Èske se mesye milat yo? Èske se mesye laboujwazi yo? Èske se moun nan klas mwayèn nan? Se kiyès k ap mouri? Fen 2025. Posib. Paske 2024 sa se yon ane twoub l ap ye. Gen anpil bagay pral pase. Mwen mete l fen 2025 paske 2026, 2026, 2027, fòk nou kòmanse wè lòt bagay. Fòk nou kòmanse respire. Reyinyon nan tout otèl, nan tout baz politik. Y ap chache yon moun pou ki dirije peyi a, y ap chache yon moun pou ki mennen peyi a yon kote. Gen yon pòsyon moun k ap di viv Guy Philippe, menm jan gen yon lòt pòsyon k pa vle wè l. Yon pòsyon menm chita ap tann caricom, y ap tann ameriken. Nan men kiyès desten peyi a ye? Ki kote pèp la ye nan istwa sa a? Nan senaryo sa a? Nan fim sa a, ki wòl yo bay pèp la jwe? Èske le pèp ap pèdan oubyen èske le pèp ap ganyan? Se te avèk nou Maestro J Polo nan ribrik Nou bezwen konnen nan J Polo Show, le show du show.